madanm, m se madanm ou an. Kote w ye kounya la? Djòlè, woy. Men kote w ye? Ok. Nou tounen. Oh, ki bagay blou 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 sa? E pa sa n ap fè kounya la. Ah, pa fè sa. Kite m, kite m, kite m. Kite m. Ok, sa, ok, pou n pa panse ke, oh, nou fè videyo ak menm rad lan. So, dezyèm videyo nou aktyèlman filme l menm jou an. Videyo sa se, anvan m kòmanse, pa bliye, e. Abòne. Abòne, like, kòmante, share videyo an avèk fanmi nou, tout tankou jan m di an. Epi pa bliye, pa bliye, al swiv nou tou sou paj IG. IG, Instagram, li pa gen, wè, yeah, m ap mete l nan deskripsyon an. IG nou avèk Snapchat. Ok, videyo jodi an se, nou pral pale kijan nou te fè rankontre. Ok, pou moun ki pa konnen yo, yeah, nou marye, nou pral gen 2 zan maryaj. M pa wè bag ou, m pa wè bag ou. Nou pral gen 2 zan maryaj, 31 2. Wè? Kisa? Li si tèlman an soudin. Ou konn sa l fè? Li achte yon bag pou mwen, depi lè l antre an, li pa ka sòti. Woy, e pa sa, e pa sa n ap pale jodi. Li mèt mete lwil, grès kakawo. Oh, li pa itilize grès kakawo pou bagay sa. Li pa ka sòti. Antouka, Epi pa lan, li. Nou pral pale de kijan nou fè rankontre. Tankou jan m di nou an, pou sa k pa konnen ke nou pral gen 2 zan depi nou marye, 31 desanm k ap vin la, pral fè nou 2 zan depi nou marye. So, kijan nou rankontre? Ou vle kòmanse? Di yo, kijan nou fè rankontre? So, 2015, right? Non, 2015, nou zanmi, nou kòmanse. Wi, atann, atann. Mwen kòmanse ba nou ba lan. Ok. So, an 2015, Fòk ou gade kamera. Non. So, 2004, desanm 2014, mwen te al Ayiti pou 4 jou. Papa m te voye mwen paske m te konn matant mwen te mouri, lè sa papa m te fè son operasyon. Oh, kòdoleyans. M pa t konn sa. Kisa? M pa t konn si matant ou te mouri. M di w kòdoleyans. M pa t konn si l te mouri. Je chèch. Pa ou te di e nan maryaj ou t ale? Non, antèman. M pa t konn sa, men kòdoleyans pitit. Konbyen 2014 li mouri? Yeah, desanm 2014. Oh! E pa sa n ap pale la. E pa ou menm. Li gen 6 an depi l mouri, wè. So, Paix à son âme. Kounye a. L al nan paradi? Ok. Ok, ale non. Fòk mwen di w si l al nan paradi. Ok. Sonje, you started it. So, Mona, Oh, èske se ou? Hey! Kote mas lan ye la? Pase m wè. Yeah. So, lè m te ale, so m gen yon kouzen m ki sot a Paris, ki te granmè l ki te mouri. A Paris? Ah. Oh, yo pa di a Paris, cheri. Pa vin fè sirèt sa la. A Paris. Pito m di a Paris ke a Paris ou te di talè a. A Paris ou di? Ou di a Paris ou menm. Mwen menm ki di a Paris lan? Talè a. E sa fè m di a Paris lan. M pa di, m pa repete a Paris la. Non, li pa, se te off line. Kilè? Antouka, pale non. Yeah, so, lè m vin retounen, kounye a kouzen m nan te fè yon group chat. So, li mete kouzen. Wè. Li mete tout kouzen a Paris, Guyane, isit a Boston, epi te gen yon sèl nèg ki te Ayiti. Men sèl misye m pa t konnen, m pa t konn kouzen sa. So, but lè m vin aprann ke misye pa kouzen m vre, li se kouzen avèk kouzen m nan, but li pa kouzen m. So, epi, n ap pale etou, epi misye voye foto madanm mwen ban mwen. Ya fò di yo, alepòk, lè sa, ti nèg m te renmen avèk ti nèg sa, m pa t renmen avè l. Li te renmen ak ti nèg sa. Kounye a, men erè misye fè, li voye yon foto ki gen non Instagram li ladan l. Kounye a m di, yo, kote w jwenn avèk fanm sa? Epi l di konsa, a l pa twò lwen non, se Maryland li ye. M di, oh. Li di, ah, you know, yon fanm mwen damou, n ap travay pou l fè m antre bagay sa. M di, ah, ok, bagay sa, kounye a. Lè sa, m pa t gen anyen nan tèt mwen pase m di, ah, ebyen sa, sa pa but bèl fanm. So, aprè, but m kenbe foto a. But misye toujou ap pale m de li. Men, misye toujou ap di m ki bagay, kòman l ap pran yon pakèt bèl fanm Ayiti. M toujou di l, yo, ou yon bon fanm konsa, ki isit, epi ki vle antre w, w ap fè tout tenten sa yo sou li. Se si l vin konnen. Li di, ah monchè, m ap jere fanm nan, l pa konnen bagay sa. M di, alright. So, aprè yon mwa, misye text mwen, li di, yo, bagay yo kraze. M di, kisa k kraze a? Li di, ah, fanm nan kenbe m, man. Li pa di m kòman fanm nan kenbe l non, li jis di fanm nan kenbe m, man, fanm nan kite m. M di, oh, ou kite yon fanm konsa kite w? Enben, ban m di w, ou wè fanm sa a, l ap vin madanm mwen, e m ap ba w parenn. Misye di, oh, konsa? M di, yep. Men misye panse e blag m ap bay. Menm lè a, m al nan DM, m al ajoute l sou Instagram, epi m kòmanse ba l blag, ba l blag, ba l blag. M antre sou li kòmsi m di konsa, ah, se kouzen mennaj ou an, blablabla. Kounye a, l ap pale bagay sa, but m tou ap ba l blag ke m ap vin wè l Maryland, bagay sa yo, kòman li bèl fanm. M di, ah, m pa m toujou konnen, li toujou gen. Li toujou bèl fanm. Se pa avè w m ap pale non. Paske li toujou ap jwenn konpliman sa yo. Men, bagay ki diferan, m toujou ap pale de lavi, li toujou ap poze m kesyon, bagay sa yo, nenpòt kèk bagay k ap pase. Kounye a nou vin vrèman close. But, kounye a m kòmanse ap kotize. Fanm nan fè 4 an. Li pa janm di m anyen non. M ap koze. But m toujou di madanm mwen sa. M di l konsa ke tout radòt m t ap fè deyò yo, al nan yon pakèt bann fanm, bagay sa yo, e li menm ki fè sa, paske si l te reponn mwen lè m te kòmanse ap pale avè l la, m pa t ap fè tout vakabon sa yo. So, li voye m al fè vakabon. Poz. E pa sa sèlman non, fò w di yo konsa ke lè w te sou bò m nan, mwen menm sa m te fèk sòti nan relasyon m potko prè. M potko prè. Lè l vin sou do pye m pou nou renmen, pou l mande m renmen bagay sa yo. 4 an, 4 an, 4 an! Se pa 4 mwa non, 4 an. Ok, men m pa menm jan avèk tout moun, lè w fèk kite nan relasyon. Ou sipoze pran 4 an. Non, m pa sipoze pran 4 an. Moun ap jwi lavi l ou menm w ap. Non, m pa t ap kriye, m pa t ap kriye dèyè l, men m potko prè. Ah, ou t ap kriye? Mantalman m potko prè pou m te antre nan yon lòt relasyon, e sa fè li pran tout tan sa. Kou m di manmzèl gade wè, se dènye fwa m ap nan bagay sa. Kou m ba l presyon, kou m ba l presyon, ou wè fanm. Manti, epi pa sa, epi pa sa tou. Sa k pi rèd lan, lè l wè m pa sou bò l, li ban m vag, l al ala chas yon lòt kote. E sa fè a chak jou l sou Instagram mwen, l ap veye sa m poste. Pou l wè si m pa poste gason, pou l wè sa k ap pase nan vi m pitit. Chak jou li tounen on, kòman w di bagay sa? Bon, e madanm ou, m te di w sa, e madanm ou ye, ou pa t vle kwè m. Ok, m pa t ko madanm ou, m pa t ko madanm ou lè sa. Chak jou m monte sou Instagram, al fè tripòt, al gade kisa m poste, al li kòmantè, al li ki gason, ki moun ki kòmante anba foto m. Konsa, konsa wi. Ou wè m te di w, ou se madanm mwen, kote w ye la? Kilè w te di m se madanm ou an? Kote w ye kounya la? Djòlè, woy. Non, kote w ye kounya la? Yon ti mo. Ok, so, kou pa m. Epi an 2000, bon mwen, m kite ak ti nèg lan an 2015. Yeah, m kite avè l an 2015. Epi m fè 2016, 2017, 2018. Ti konpè sa tounen sou de pye m. Epi nou te kòmanse pale an mas. Yeah. An mas nou kòmanse pale, ba ba ba, pitit, l ap kase ti bò nan zòrèy mwen, pitit, zòrèy mwen dous lè swa, pitit. Se rete nan telefòn, byen ta, 2 zè, 3 zè di maten, pitit. N ap pale nan telefòn, m pa ka dòmi, ti pawòl yo dous, pitit. L ap voye bèl. M jènjan tou, m jènjan. Non, non, nan sa li bon, li bon nan pale a. E nan pale a l pran. Nan pale, pale, pitit, kounya. E. Lè m wè kòmsi m renmen fason li pale, m renmen kòmsi jan li trete m. E pou di. Kisa? Tande l tande vwa m sèlman. Wi oh! Tande m tande vwa l pitit. Lè sa, m potko tande vwa l nan telefòn nan, m tande vwa l nan WhatsApp. Non, on voice note li te voye mwen. Fò m di nou, ou konnen tout gason k ap gade la, premye fwa w ap pale avèk yon fanm nan telefòn, ou. Alò. Kisa w fè Josh? You gotta clean your throat, you know? Hello. Gade, gade, li tonbe ankò. Li tonbe. Pa fè sa rete non, w ap fè m timid. Pa fè sa. Woy. Fè l ankò. Hey babe. Wouch! Ya, kounya pale, pale, pale pitit, bèl pawòl ap tonbe, m damou pitit, bon, m deside. Jou fèt li, ki se an me, 31 me, ya, m rele l a, kòm ou di konsa sa inè di maten m te rele w, lè sa li te nan gym li t ap fè spò bagay sa yo, t ap fè egzèsis, m rele l, m di l wi, wouyy, misye kontan, jou sa se pi bèl kado w te ka jwenn, sa w di? E mwen k te ba w pi bèl kado sa yo, e mwen ki te ba w pi bèl kado jou fèt ou sa. Amen. Yeah. So depi lè sa, nou renmen 18, non, 31 me 2018, nou fè me, paske nou pa te rete menm kote, li vin wè m kote m te rete an. Nou pa rete nan menm peyi. Atan, atan, atan. Nou pa te rete nan menm peyi. Sa m di la? Atan, nou pa rete nan menm state. Pwovens. Whatever jan yo di l lan. So, si nou tout pat konnen, mwen fèt nan levanjil, mwen leve nan levanjil, mwen se yon kretyen. Ok? Alelouya, alelouya, Jezi se wa nan lavi mwen, lè bato a koule. So, ve mwen a Bondye, epi priyè mwen, m te di konsa ke ok, ti kòmè a fè enteresant. Li pa vle reponn mwen, e manje m t ap manje moun nan lari a. Ah! Ou konnen fòk m fò m poste, fò w poste yon videyo mwen k ap danse kizomba pase nan bagay kizomba sa a! E pa de fanm Josh pa manje non timoun. E m se yon gwo dansè ok. Se pa de fanm, se pa. E pa sa n ap pale. So, m te konn teach. Fanm yo ap chalbore, tankou Ayisyen konn di. M te konn teach kizomba. Gade fanm yo ala liy, youn dèyè lòt. M te konn teach kizomba, ok. So, m fè yon 3, 4, 4 an ap teach kizomba, but lè m vin reyalize ke ok, so li lè pou m gon madanm vrèman, so m retounen. Men pa sa non, lè w vin reyalize ou chalbore twòp fanm deyò a, ou wè ou bouke. Eben se ou menm wi ki te fè sa. Mwen menm ki te fè l. E mwen te voye w al koupe fanm deyò a. Ou pa t janm vle reponn mwen. M te byen di w wi. M te di w m potko prè. Eben m byen di w. M t ap tann ou. M t ap pran ti. Mwen lè m t ap ret tann ou an, m pa t ap chalbore moun non mwen. Eben ak biznis pa w. M ap chalbore. E la sa n ap pale la. Ok. So, lè m retounen sou li, m basically ultimatum. Kòman yo di ultimatum? M konnen. Ah. Tankou mwen ba l on chwa. Either ou reponn mwen, se swa ou reponn mwen, or m pral fè wout mwen. Li vin cho, li vin cho. Li vin cho, ha. Li la bay presyon, m di w sa bon, si w kapab fè mwen al marye avèk yon lòt fanm. Pase w reponn mwen. M poko reponn. M di w konsa, si w gen, si w gen grenn nan deyò, fè mwen al marye avèk yon lòt fanm. Pase w reponn mwen. Al chalbore moun epi kote l tounen? Pa nan pye m li tounen? Enben, mèsi. Mèsi, mèsi pou lè chalbore. Tankou pwovèb la di w, sa Bondye sere pou ou, lavalas p ap pote l ale. But, priyè mwen, priyè mwen, 31 desanm 2017, se pou m jwenn madanm mwen. M ap fiyanse menm ane an, swa an 2019 m ap marye oswa 2018 m ap marye. Pa gen moun ki te konn sa, sa menm paran m pa t konn sa, sa te priyè mwen. Epi m te di konsa, swa mwen jwenn fiyanse m avan fèt mwen, oswa fèt nan fèt mwen, oswa anvan ete an fini, pou m pou m jwenn fiyanse m. Epi 31 me. Ah li dim wi, sa te premye siy mwen. Ke li pat menm konnen menm. Yeah, m pat. Ankenn moun pat konnen, nobody knows. Epi, antre 31 me a novanm 2018, ki se 6 mwa, mwen pwopoze l. Epi apre yon mwa, an desanm, 31 desanm. Non, an novanm, yeah, 23 novanm 2018 nou fiyanse. Yep, epi 31 desanm. 2018 nou marye. Ke 31 desanm, exactly 1 an, exactly 1 an ke m te fè priyè avèk Bondye. M te fè priyè avèk Bondye ke m bezwen jwenn madanm mwen ane sa, a 31 2018 pou m marye, exactly nan 1 an. Dan lè m te fè priyè a. E pa sa tou non, Bondye di konsa, pitit, ou chalbore twòp moun deyò a, m ap resi reponn priyè w. E sa Bondye di wi. Lè w mande Bondye pri, lè w voye priyè bay Bondye, sa Bondye di wi. Bondye di w koupe twòp fanm. Se sa Bondye di. Gade kiyès m ap koupe kounya a. Oh. Chak jou. Yup, chak jou. Mwen se, pou mwen tande. M di w 95 pousan dè fanm ap kouri pou li. So, yeah. So, that is our story. Yeah, se konsa nou rankontre. Jiska prezan mentnan. So, nou still ansanm. So, sou 7 mwa, sou 7 mwa, nou renmen, nou fiyanse, nou marye. Sa se vrèman lanmou. Lè w jwenn moun ou an vre, pa gen bagay pèdi tan. M pa di yon moun lè w fèk jwenn yon nèg kouri al marye non. Se pa sa m di non. But, lè w jwenn moun, lè Bondye voye moun pou w lan pou ou an, ou pa oblije pran zan, 2 zan, 3 zan, 4 an, bagay sa yo. Men, atann. Depi, non, se pa sa tou. Depi w konn sa w vle, depi ou sou menm paj avèk moun nan, moun nan konn sa l vle, ou konn sa w vle, poukisa w ap pèdi tan la? Men diferans lan se ke. E fò w prè tou. Diferans lan se ke fi a nos jours yo toujou cho, se ou menm ki bezwen fè premye pa a, se ou ki bezwen marye, y ap bay gason cho, bezwen marye, m bezwen marye, m bezwen marye. Men, eben sa m ta pral di, lè yon gason bezwen w, ou pa bezwen ba l cho, okontrè se li menm k ap ba w cho. Mwen menm se mwen menm ki te di l, hey, m avè w pa pou renmen, pa pou kraze, kraze an ladan tou. E pa sa y ap pale. Ok, men mwen m bezwen yon madanm, yon madanm m ap chache. Si w konnen ke e pa sa ou vle, then mwen se, mwen pa moun nan pou ou. So, li panse m t ap jwe. Epi, fanmi l pa t panse mwen te serye konsa vre. Boom. Menm mwen m sezi tou lè nou, bon imajine nou renmen an me, me, jen, jiyè. An jen, moun, an jen m al, m al. Septanm, oktòb, novanm, desanm. Yeah, an jen, m al wè li epi m di konsa ke m bezwen wè fanmi w. Li sezi! E lè sa fanmi l di, oh, ebyen nèg sa se yon nèg serye. M di, ah, mwen, m al fè la demand. Ok, mwen tout bagay sa yo pitit. Antouka, n ap mete fen nan videyo an. Se tout sa m te gen pou jodi an. Tankou jan m di an, pa bliye abòne, like, kòmante, share videyo an. Epi, si nou bezwen lòt videyo nou bezwen nou fè, ke ou ta renmen nou fè, pa bliye kòmante nan, ekri kòmantè nou. Epi, n ap wè yon lòt lè ankò. Oh, pa bliye al swiv nou tou sou Instagram avèk Snapchat. N ap mete non nou, non sosyal nou sou, m di sosyal, non sosyal, non. Sosyal, w ap mete sa, pa non. N ap mete non Instagram nou avèk Snapchat nou nan kòmantè nan, nan deskripsyon an. Epi, al swiv nou. Peace out. Peace in. Al. Poze.